Sa k ap fèt? N ap boule? Kòman nou ye? Mwen espere ke nou tout nou anfòm. Si toutfwa ou menm ou te afekte pa kowonaviris lan, ya, Dieu merci, ou anfòm. E si ou menm tou ou afekte, mwen swete ou bon retablisman. Kontinye pwoteje tèt nou, lave men nou, pa ale nan foul, rete lakay nou, pa soti san bezwen. Ok? Si se premye fwa w ap gade yon videyo m, premye fwa ou pase sou chanèl sa, mwen se Wissy. Se yon plezi pou mwen genyen ou ansanm avèk mwen. Mwen gen yon chanèl pou cheve natirèl epi po, pou pran swen po, cheve natirèl ou. Mwen ap envite ou tou, m ap kite lyen an nan bwat deskripsyon an, ale klike sou li tou, abòne pou kapab sipòte mwen tou sou chanèl sa. Se yon grand fami e w ap kontan ansanm avèk nou, ok? Toutfwa ou menm ou enterese ansanm avèk videyo sa, rete n ap tounen. A tout suit! Ok ma chérie, nan ti videyo sa, mwen pral pale avèk ou de enfeksyon vajinal. Tout sa mwen pral di nou yo, li ap bon pou nou wè yon medsen pou l kapab di nou kiyès nan enfeksyon vajinal sa yo nou genyen, ok. Mwen etidye an espanyòl, ok, mwen etidye an espanyòl, mwen pa etidye an fransè. Sa ka rive, lè m ap pwononse, ou santi ke mwen pa pwononse l dirèkteman nan lang fransèz lan. Sètadi genyen kèk tèm, lè mwen li yo, se espanyòl lan ki ale pou mwen, se pa fransè a, ok. Jodi an, m ap wè ansanm avèk ou 3 enfeksyon vajinal, paske genyen diferan tip denfeksyon vajinal, depan de ki sa ki koze li, ki mikwo-òganis ki koze li. Lè m di mikwo-òganis, mwen pale de yon pakèt ti kò ou pa kapab wè yo avèk zye ou konsa, se nan yon mikwoskòp oubyen nan laboratwa pou yo kapab wè yo, ok. Sa depan de fòm aparèy jenital nou fèt lan, li vrèman ouvè pa rapò ansanm avèk mesye yo. Men mesye yo tou, yo konn gen enfeksyon, men li plis san sentom pou yo pa rapò ansanm avèk nou menm. Sentom yo ap pi souvan prezante, ok. 3 sa n ap wè avèk ou jodi yo, se kandidoz vajinit, n ap wè ansanm avèk ou vajinoz bakteryèn, n ap wè ansanm avèk ou tou trikomonaz, ok. Mwen kwè an fransè yo di trikomonas, naz, men m ap ekri non an, w ap kapab wè li, ok. Epi m ap eksplike w tou, dèke ou ta gen yon siy konsa, yon sentom konsa, w ap konnen, ok. Mes chéries, n ap pran kandidoz vajinit. Kandidoz vajinit lan se yon enfeksyon vajinal ki koze pa yon chanpiyon. Le pli souvan, se chanpiyon ki rele Candida albicans lan ki koze li. Enfòmasyon sa a, li pa twò enpòtan pou ou menm, ok? Mwen jis di w li pou w kapab gen yon ti ide de li. Kandidoz vajinit se pa yon enfeksyon vajinal ou pran nan fè sèks. Men, si ou se yon moun k ap pratike sèks, ou plis ekspoze pou ou pran enfeksyon sa, ok? Si gen antre soti, antre soti, li pi fasil pou genyen, li pi fasil pou chanpiyon sa li menm li rantre nan vajen w epi li koze enfeksyon sa, ok? Si ke tou ou se yon moun ki genyen defans ou, sistèm iminitè ou vrèman fèb, ou genyen risk pou genyen enfeksyon vajinal sa. Si yon moun gen kandidoz vajinit, kisa li kapab santi o nivo vajen li? Nan vajen l, kijan w kapab santi w? Yo rele sa yon manifestasyon klinik. Manifestasyon klinik w ap genyen si w gen kandidoz vajinit, w ap jwenn yon likid oubyen yon krèm pwès nan vajen ou, dèfwa li konn kole nan klitoris ou, li kapab kole tou nan orifis vajen an, nan rantre vajen an, e li konn desann tou nan kilòt ou. Men krèm sa a vrèman pwès. Si ou menm ou se moun ki renmen kòmsi gade vajen w pou wè kisa k oke, kisa k pa oke, ou ta remake krèm sa a ou pase men w w ap wè li vrèman kole, fò ta di yon fwomaj oubyen yon pat. Li vrèman, vrèman pwès. Sa se karakteristik prensipal yon kandidoz vajinit. Answit, lòt sa ou kapab remake, se ke vajen w ap grate w, l ap boule w. Ok, l ap boule w, l ap grate w. Sa se 3 karakteristik prensipal mwen ba ou pou w kapab idantifye ou menm èske se yon kandidoz vajinit ou genyen pa rapò avèk lòt sa m pral di yo. Ok, genyen ki konplike, genyen ki pa konplike. Sa ki konplike an, se lè ke se sik lan ki ba ou l, se gwosès lan ki ba ou l, avèk tou si nan yon ane plis ke 4 fwa ou genyen menm enfeksyon sa. Lòt bagay ki fè li konplike, se lè ke se pa chanpiyon ki souvan bay tout moun li an ki ba ou l. Ok, se lè se pa albicans lan, men se yon lòt bagay, yon lòt chanpiyon, la yo rele kandidoz ou an, li konplike. Ok, lè li pa konplike, se lè ke se dlo ki ba ou l, oubyen tou se lè w ap itilize yon kilòt plizyè fwa, ou pa tèlman pran swen vajen w, ou pa, kòmsi ou pa respekte ijyèn yo, kòmsi règ ijyèn yo pou vajen w. Tretman nan ka konplike. Si ke ou genyen l plis ke 4 fwa, ou genyen l tanzantan nan ane an, menm 5 a 6 fwa, jan mwen te di w lan, li konplike. W ap pran fluconazole, w ap pran 100 a 200 miligram, w ap achte fluconazole 100 miligram oubyen 200 miligram, w ap pran l yon fwa pa semèn pandan 6 mwa. Ok. Si ke se gwosès ki fè ke ou gen enfeksyon vajinal sa, w ap pran nystatin. Nystatin w ap pran, se yon tablèt vajinal li ye, ou foure nan vajen w. W ap mete youn pandan chak jou e diran 24 jou. Ok. Nan ka ke se pa chanpiyon abityèl lan ki ba ou l, se lòt chanpiyon ki ba ou l, w ap pran asid borik ki tankou se kapsil, m ap kite foto pou nou kapab wè. Se yon kapsil, w ap antre kapsil sa nan vajen w, w ap mete youn pandan chak jou e diran 24 jou. Ok, menm jan avèk tretman e gwosès lan, sof ke medikaman yo diferan. Ok, nan kandidoz ki pa konplike yo, clotrimazole. Clotrimazole ansanm avèk miconazole. M ap kite non yo, w ap pi byen wè yo, w ap plis byen oryante w. Ok? Ok mes chéries, clotrimazole lan genyen l an fòm krèm, genyen l an fòm ovil tou. Genyen l tou an fòm de konprime, men jeneralman konprime a yo pran l pou enfeksyon bouch oubyen gagann, ok. Men pou vajen an, se yon krèm lè ou fin lave vajen ou kapab pase si ou gen demanjezon. Si se ovil doktè an ba ou tou, se pou foure anndan vajen w, ok. N ap pase ansanm kounya nan trichomonas. Trichomonas lan, li se yon enfeksyon vajinal ou kapab pran nan fè sèks. Li asentomatik. Nan sans mwen di w yo asentomatik, oparavan ou pa santi anyen. Le pli souvan, m mèt di 70 pousan, mesye yo pran l, yo pote bay medam yo, epi kòm manifestasyon klinik, w ap remake nan kilòt ou, ou gen yon likid ki lejèman jòn, ki anvi atire sou vè, dèfwa tou likid lan vè, ok? Epi vajen ou tou, li grate w, li boule w, w ap wè po an sou kote bò kwis ou yo oubyen po vajen ou l anvi plise, dèfwa li fè ti glòb dlo, tout sa yo w ap remake. Lè w ap fè sèks, li fè w mal, lè w ap pipi, li fè w mal, ou gen difikilte pou pipi, vajen an grate w, vajen an boule w, epi li gen yon vye sant, ok? Men sant lan se pa yon sant pwason, men se yon sant ki vrèman dezagreyab. Si ke ou se yon moun ki fèk akouche yon timoun, si se yon pitit fi li ye, sa kapab rive lè timoun nan kòmsi fenk fèt lan, li ka prezante likid ap koule nan kilòt li tou nòmalman, kòmsi timoun nan tou piti, li gen enfeksyon vajinal. Vètikalman, manman ba li enfeksyon an. Men se yon bagay ki vrèman ra, ok? Lòt bagay ankò, si w se yon moun wouj, ou kapab remake tou, kòmsi de ti boul, ti glòb ki anvi wouj, ou ka remake tou ti glòb dlo nan bò sou kote vajen w oubyen nan lèv ou yo, tou sa, ok? Ya, pou tretman, w ap pran metronidazole, metronidazole w ap pran, w ap pran sa ki 500 miligram nan, e w ap pran 2, youn nan maten, youn nan aswè, w ap pran li pandan 7 jou, ok. Fòk moun w ap fè sèks ansanm avè l lan tou, fòk li trete. Si se yo, fòk yo trete, ok. Vajinoz bakteryèn nan li menm, yo pa vrèman, syantifikman palan, yo pa vrèman kapab di men ki kote sa soti, ok, men ki kote l soti. Se sof ke dè ke vajen ou pèdi ekilib natirèl li, ou kapab genyen yon vajinoz bakteryèn, ou kapab gen tip enfeksyon sa. Kèk bagay ki mete w an risk, ki ekspoze w pou genyen l. Pa egzanp, moun ki renmen itilize eau de toilette, ok. Dlo yo konn vann pou moun medam yo fè twalèt yo, yo di w lè yo itilize dlo sa yo, yo mete, yo achte dlo pou yo fè twalèt yo, dlo a fè soti anndan yo fre, vajen an santi bon, men li, kisa dlo sa yo fè? Yo vrèman tiye bon bakteri ki nan vajen w, yo fè vajen w pa genyen okenn pwoteksyon, nenpòt bagay kapab antre, li koze enfeksyon, ok. Answit, moun tou ki fè sèks de fi ansanm avèk fi, medam ki lesbyèn yo, sa koze tou, yo genyen vajinoz bakteryèn. Rezon ki fè sa, se paske nou, vajen nou vrèman diferan e sa kapab rive moun nan li menm li gen yon enfeksyon, ou menm tou ou vin fwote ansanm avèk li, epi fwote fwote, li ba ou vajinoz bakteryèn. Lòt bagay tou, se lè ke ou gen plizyè patenè, li kapab ba ou vajinoz bakteryèn. Ou se yon moun ki nan sèks bonè, depi lè w gen 10 an, 11 an, 15 an tou, tou sa depan de kilè ou antre nan fè sèks, li kapab ba ou vajinoz bakteryèn. Si ou se yon moun tou ki fimen, li kapab ba ou vajinoz bakteryèn. Sa se tout bagay ki vrèman ekspoze ou ansanm avèk tip enfeksyon sa. Ki sa li genyen ladan li kòm manifestasyon klinik? Sèlman sa li genyen, li fè vajen w gon vye sant, on sant santi di, ok, on sant pwason. Se sèlman sa. Men apre sa, li pa grate w, li pa boule w, li pa menm jan ansanm avèk trikomonaz, menm jan ansanm avèk kandidoz lan. Li vrèman diferan, se sant pwason an. Vajen w gon sant pouri, yon sant santi di. E ou plis pran sant lan, se lè ke ou fin fè sèks, ou fin fè bagay ansanm avèk yon moun, epi tou li ejakile nan vajen w, e lè sa sant lan ap vrèman degaje, ok? Lè li ejakile anndan vajen w. Se lè sa sant lan ap vrèman, vrèman, vrèman monte, ok? Sa nou kapab fè yon diferans nan chak enfeksyon vajinal sa yo, paske yo, ou kapab wè manifestasyon klinik yo trè diferan. Se pa menm bagay, ok? Ou kapab oryante w. Si ou se yon moun tou ki fimen, ki bwè, ou kapab pran clindamycin, w ap pran 2 fwa pa jou, clindamycin 500, w ap pran 2 fwa pa jou pandan 7 jou. Ou kapab pran tou metronidazole si ou se yon moun ki pa fimen. Metronidazole lan, ou kapab pran li 500 miligram tou, 2 fwa pa jou pandan 7 jou. Se te yon plezi, mes chéris, pou mwen te pataje ansanm avèk ou ti videyo sa ki kapab oryante ou de manifestasyon klinik, sa ou m sot di an, ki vle di sa ou kapab wè nan kilòt ou, jan ou kapab evalye pwòp tèt pa w anvan ke ou ale lopital. Se te yon plezi pou mwen te pataje sa yo ansanm avèk ou. Bye bye, n ap wè nan yon pwochèn videyo.